depi la, cheri. Wi, m ap fè yon ti legliz la, m ap priye yon ti peu. Se vre, mwen. Ah, ok, ok. Ou pote sa pou mwen? Ya, m konprann, cheri. Se byen sa. E ou konnen m ap fè yon ti tan la, talè la m pral al chache James la. Ou konprann, e piske m pral sòti, fò m ka avize w. Pou sa, misye pral pare ateri la pou mwen. Ki lè l ye la menm? Pa gen lè non, pa gen lè nan men w. Bon, lè a pral rive kanmenm wi. Men kanmenm fò m retounen remèsye w ankò paske si e pa t sipò ou te ban mwen, si e pa t ou menm tou ki te fè dilijans, ki te fè tout mwayen posib pou James te ka antre, men jounen jodi a James pa t ap antre si se te mwen menm, paske se gras a sipò w ki fè James antre jounen jodi a. Ah cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm paske James se pitit ou l ye, se pitit mwen l ye tou. Pa gen pwoblèm ak sa non. Ou konnen fò m remèsye w, fò m di w sa tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Fò m di w sa paske se yon gwo bagay ou fè, e pa tout bèlmè ki ap fè l pou li. Ou konprann? Piske w konsidere James tankou pitit ou, sa fè m plezi anpil. Bon, pa gen pwoblèm men, sof ke, ou konnen, mwen menm se yon fanm ki jalou, e tankou palan de ansanm avèk manman James, m p ap tolere w pale ansanm avèk manman James, piske depi James gentan vini, se pran m te bezwen pran l, m pa wè m ap gen posiblite non pou m toujou nan yon konvèzasyon ansanm avèk manman James. Ebyen, ou konn sa k fè ke m te toujou ap pale avèk manman James? Ou konnen depi souvan depi w gen yon pitit avèk yon fi, depi fi an rele w fò w ka pale avè l, fò w ka mande fi an kòman timoun nan ye. Bon, piske James vin la, James ap ka salye manman l, men mwen m pa wè mwen menm ki pral rele manman James, ki pral fè w fè jalouzi pou sa. Kanmenm, m rete kwè ke pwoblèm sa yo p ap poze. Ok cheri? Ebyen, m ta swete sa cheri. Ebyen cheri, rele Vanessa non pou m ka tou di l ke m pral dèyè James. Vanessa! Wi, manmi. Vanessa! Manmi, men mwen. Vin ba l cheri. Bon, chita non, manmi. Ay, m konnen James pral rantre cheri. M konnen la, m gon ti pwa la, nou pral met men ansanm pou nou kale l pou James. Lè James vini, pou l ka gentan jwenn manje pou l manje. Ah, m byen kontan pou li. Wi. Lè l vini, w ap konsidere l tankou frè m. Wi, wi. Wi, men e fò li ye wi cheri, ki di pitit mwen, pitit manman w, ki di pitit manman w, pitit mwen. E pa mwen menm m rekonèt pwòp papa w isi a. Wi. Ebyen ok cheri, mwen m pral al ale la paske lè a pral rive la. Paske m pa ta renmen James kanpe anpil nan èpòt la. Konprann? Ebyen ok. Ok cheri. M ap tann ou. Ok. Tann mwen men pitit fi m sa l obeyi a manmi l. Ebyen pitit fi m, ann al nan kwizin nan non paske talè konsa mesye yo pral rive pou n ka kòmanse fè manje a. Dakò manmi, ann ale. Ki manje w pral fè la manmi? M pral fè yon ti diri a chèlbèt la wi. Oh, dakò. Manmi, nou fin fè manje a byen rapid wi, kite m mesi. Wi, manje a fin prepare, m wè ki poko rele m, m pa konn sa k pase. Ebyen, nou genlè poko rive, James genlè poko rive manmi. Bon, m pa konnen non cheri, m pa konnen, paske genlè blokis, ou konn peyi a toujou gen blokis ladan l, m pa konn sa k pase yo. Sa ka rive manmi, n ap tann yo pou nou wè. N ap tann yo, m ap tann apèl yo, fòk pase fòk li ki rele m. Pitit fi m, si w pa t vin ede m la cheri m nan, m pa konn sa m t ap fè. E Bondye fè m te gen demwazèl. Byen kontan. On byen pòt la frape manmi, genlè yo k rive la. Ricky genlè pa t sòti avèk kle non, ebyen n al gade cheri. Li te ka bliye kle la manmi. Genlè sa. Oh oh. Cheri, cheri, men James, men James sot chache èpòt la la. Oh James. Kòman w ye James? M trè byen, e ou menm? Anfòm. Oh, ou pa santi chalè? Misye tèlman fè m chache l èpòt la, m pa konn kote l kache. Pou l rete kote tout moun yo vini an wi, li pran li menm l al rete jis dèyè konsa, jis dèyè konsa, mwen menm la m ap chache l, m ap chache l, m ap chache l, m t ap gentan rive la wi. E papa, ou konnen m pa abitye a bagay sa yo. Bon, e pa de gwo bagay m wè nan peyi sa non, mwen m pa abitye a bagay konsa. Ou pa cho pitit, gade, gade, gade. M santi chalè men yo di ki fè anpil frèt, e sa k fè w wè mwen menm. Wi, bay, bay, bay sa w pran pou ou, bay sa w pran pou ou. Mezanmi. Wi. Gade yon moun nan. Kounya, kounya, e manman w k achte gwo jak, gwo palto sa pou ou? Non, anben, bon, nou te di m konsa, li fè frèt isi, e sa k fè m achte l. Anben, chita non, chita non. Ban m chita, ban m chita la. Malè, met malèt ou a la, talè m a mete l anndan. James, kòman w kite moun yo dèyè a? Bon, yo trè byen, matant, ou konnen. Jan peyi an ye deja. Ou konn ki jan bagay yo ye la. On jou peyi bon, on jou bagay, ou konnen E manman w, ban m nouvèl manman w, sa manman w regle dèyè a? Ah, manman m chita l poze l, ou konnen pa gen anyen pou regle, lè l pran lari anyen l pa ka jwenn. Bon ou pa wè, si m pa voye chache l menm, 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 tèt chaje wi. Bon kounya la James, sa manman w fè a kòb m konn ap voye ba li yo pou ou a? Bon, mwen m pa konnen, mwen manman m ka al dèyè kòb la jodi a, apre de twa jou, li gentan di l ap plenyen, li gentan razè, m pa konn sa l fè avè l. Chak mwa m voye kòb ba li. Ah cheri, cheri, silans, Non cheri, epi m di w sa, chak mwa m voye kòb ba li. Lavi a chè, lavi a chè. Sa manman l pou pale, li pa konn anyen. Lavi a chè. Anben ok cheri, kòm ou di m pa mande l bagay konsa, ebyen m p ap mande l anyen. Wi, silans. Bagay yo chè. Silans cheri, silans. Anben ok Ou pa, e ou pa swaf cheri? Bon, m ka pran ti tak bagay, m pa konnen, ban m ti tak dlo non. Ban m rele Vanessa, al pran yon ti koka dèyè a pou James. Tou antre avèk malèt la met nan chanm nan pou li. Met malèt la mesye dèyè a. Koka wi. Wi. Ou vin a yon vè pen tou. Kounya la James, ban m nouvèl ou non, ou pa kite mennaj? Non, matant, ou konnen m t al lekòl la, afè lekòl mwen, m ap prepare bakaloreya. M t ap prepare kounya la, m te oblije. Men koka a James. Ah ok mèsi. Mwen m panse dlo wi, e konsa bagay yo ye isi? Wi, wi. E kay papa w ou ye la? E pa papa w ou te konnen depi Ayiti a non. Ayiti sa son lòt papa w gen la. Ah men m santi m pral alèz la papa, m pral alèz. Ou deja wè foto. Vanessa se pitit fi m. Mwen menm avèk papa w, avèk Vanessa nou t ap viv nan kay la an fanmi. Kounya la ou vin vini, mwen menm ansanm avèk Vanessa, nou nan kay la n ap viv etanke frè ak sè. Pa gen pwoblèm non matant. Gade James, wè ou menm avèk Vanessa, se nou menm k ap viv nan kay la. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, Nou leve bonè, nou sòti. Nou antre ta. E, konn sa k pase? Vanessa li menm, li gen bagay lekòl li l ap regle. Ou menm ou vin nan peyi a, ou konnen. Se nan peyi etranje nou ye. Gen anpil bagay pou m regle pou ou, m regle papye ou menm avan ke pou w ka al lekòl. Konn sa k pase? Men w ap rete la. Gen televizyon, gen manje, gen tout bagay la, ou mèt pran plezi w, benyen. Ouvè kò w, e lakay papa w. E lakay ou ye, ouvè kò w. Ouvè kò w. Gade, viv tankou Vanessa e tankou frè a sè. Ou mèt fè ti manje, si w vle manje ze, fè sa w vle. Ki pi fasil pou ou. Lè Vanessa sot lekòl li menm, l ap annik prepare lòt pi gran manje w ap ka manje. Ouvè kò w, fè sa w vle. Pa gen moun k ap anmède w la, bagay sa yo. Ou konprann? Ok, papa. Enben cheri, ou konn sa k pase? Ou konnen n ap leve bonè. N ap antre paske nou pral mete James. Wi, nou mete James nan chanm li, bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Antre. Ou poze w la fè yon ti lekti? A, m poze m la, m ap fè yon ti lekti la. Ou konnen lang yo. Kijan lang lan ye? Bon lang ki fasil. M ap fè kèk efò la, m ka konn kèk mo. Wi, m ap ede w vre, pa gen pwoblèm non. M ka fè yon ti chita? A, ou ka ede m vre. Bon, chita non. Ok. Gade la, ou konnen bagay yo tèlman difisil. Avanse non, chita la wi. Bagay yo tèlman di la. M ap gade m wè kijan m te ka amelyore bagay yo la, bagay mwen. Bagay yo di mwen la anpil pou m konn lang sa. Ou pa gen pwoblèm. Manmi pale, Ricky pale, m pale, n ap ede w. Men ou konnen m poko al lekòl la. Sa k ka koz sa. Ou konnen. M ap amelyore la, gen kèk ti bagay la m ap eseye konprann la, men m gentan konn anpil bagay ou konnen. Yo te gentan di m lang sa yon lang difisil li ye, men m fè amelyorasyon kanmenm. Ok, m konprann. Ou konnen depi lè w vin avwa a m kòmanse apresye w. E vre? Bon mwen menm tou m apresye w men ou pa moun ki gen tan. Ou pa long, gen bèl cheve wi. E vre, mèsi. Mèsi anpil. Chèn nan tou m vrèman renmen l, li bèl, li bèl. Bon sa yon kado paran m te fè m pou anivèsè m. Ou wè m toujou konsidere l pou sere l. Oh kòman wap manyen m konsa? Oh m pa ka manyen w? Non m pa di w pa ka manyen m men ou konnen bagay yo deja ou pa ka manyen m. Oh sa ok, bon m vin chita lakay ou, m nan chanm ou pa panse m sa. Wi men m pa vle w vin mete m nan cho la. Nan ki cho wap mete m la? M prefere w ale paske m pa vle w vin mete m nan okenn cho la. Ah m di w men m prefere w ale. Sa m gen la wap vanse konsa? Ale non, ale, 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 ale. Mwen pa vanse. M di w ale, m di w al nan chanm mwen. Kòman ale a, kòman ale a? Ale, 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 m pa santi sa w ap fè la. M pa fè anyen. M di w ale. Ale, ale, ou mèt al nan chanm. Ok, m ap tann manman m vini avèk papa w vini kote w. Oh, kisa m fè w? W ap jwenn avè m. Sa w fè m nan m ap fè w peye. Kisa m fè w? M pa fè w anyen, m pa fè w anyen. M ap fè w peye. E nan cho w bezwen mete m nan peyi moun yo wi. La tifi sa soti pou l mete m nan pwoblèm la. E sè m li ye, e pitit bèlmè m li ye, mwen m konsidere l kòm sè m, mwen kounya la m pa konprann jès l ap ban m la yo menm. E nan cho l bezwen mete m nan peyi moun yo, mwen frè m, e pa sa m vin fè nan peyi moun yo papa. Mwen menm. Oh, papa m deja mete m la, l gentan pale m, sa m pral fè la, mwen menm non. Non. Oh, e pa tout bagay yo nan frijidè a, kisa timoun yo manje? Men tout bagay yo nan frijidè a, kisa yo manje la menm? Manmi, m gon pawòl pou m di w ki depi avan yè. Kisa w gen cheri, ki pwoblèm? Sa w konnen James fè m? Lè l nan chanm mwen an kareman l ap manyen tete m, li bo m kareman. Bon, kòman w manyen tete w la? Ki derespektan sa? Kòman w manyen tete w? Men kisa w ye ansanm avè l pou l ap manyen tete w la? Ti gason sa byen frekan. Èske se pa manti w ap fè? Non manmi, m te ka fè manti sou li. Ebyen oke. Depi se pa manti w ap fè, w sètifye se pa manti w ap fè, Tann papa l vini, n ap pale sou sa. Ok manmi. Ebyen ok cheri. M ap tolere bagay sa. Ebyen ok, ann ale. Oh, James frekan anpil. Mwen avè m pa t kite manman m di papa m sa pou l pa t mete w deyò nan kay la. Ou te di, ou te di, ou te di kisa? Kisa m te fè w? M te fè w yon bagay? Ou t ap anmède m. Non, mwen menm ki t ap anmède w? An m jis nan chanm mwen w vin nan bouda m jis anndan w di m t ap anmède w. Ok, malgre sa m toujou renmen foutbòl la. Pa manyen m tande tifi. Oh oh, gad yon tenten. Ah, m di w pa manyen m, pa manyen m. Oh oh. Oh, kòman ti gason fè stipid konsa? Pou mwen vini ou menm isi ou menm. Ok, ok, m ap di sa, m ap fè l di papa sa pou mete w deyò. Ou mèt di, ou mèt di, ou mèt nan cho bezwen. Y ap djebe w Ayiti. Ah, ou mèt fè sa w vle, ou mèt fè sa w vle. Oh oh, gad yon tenten mesye. Se sa pou mwen vini. Mesye, jan m wè la nan kay sa genlè pran pran. Ti fi sa e pou mwen l vini vre mesye. Anben fò m pale a papa m wi de bagay sa yo. Si m pa pale a papa m de bagay sa yo, bon. Mwen m ka tounen nan peyi m jan m wè la pase peyi isi e peyi tè glise yo ye. Mwen m al nan chanm mwen papa m al kouche wè l te wè m la. Vwala. Mwen m pa nan tenten sa yo. Non, pa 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 la. Ey, kote kote li yo bay pou James la. James, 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 James. Pa derespektan. Ey, pa papa, sa k pase la menm? Apo vin met deziyon nan fanmi menm. Kounya la m te voye, m te voye chache w isi pou fè m lòt li. Kounya e fè kadejak ou vini. Ou lè a fin fè kadejak sou pitit moun non. Vin mete m nan pwoblèm non. M pa ka nan bagay sa. E kadejak ou ye monchè, w ap fè kadejak sou pitit moun non. Non, non, m ap tande w, ou fè l vre. Paske Vanessa pa pran manti. Ou fè l, ou fè l, ou fè l. Kadejak ou ye. Non, m pa nan bagay konsa monchè. Ou fè l, kadejak ou ye. Non, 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 m pa t menm vle voye w chache w menm. Men manman w di m konsa ke w pa ka ret Ayiti, manman w fè m vin pran w. Non monchè, ou vin mete deziyon nan fanmi. Ou vin mete deziyon nan fanmi. Ou vin mete m nan pawòl anpil. Tande kòman madanm nan ap pale. Non monchè, depi wè w fè djed, depi wè tout bèt ki fè, tout nèg ki fè djed, yo pa menm moun menm. Gade, gade chache bon. Ou vin mete moun serye yo ye. Ou fin lekòl pandan se tan se tenten sa w ap vin mete anndan kay la. W ap vin mete tout tenten sa anndan kay la. Vin eksplike m kisa James fè w. Mwen menm, M te nan chanm mwen byen pwòp, pòt mwen te fèmen. Pa t vle kite kle a sou tab la, li antre sou mwen, l vole sou kabann. Oh, gad jan je ti fi sa. Beni, beni, beni wi, beni wi, tou la, tande, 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 ou menm, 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 yon sèl bagay, ou pa konn, ou pa ka pale, ou pa ka di anyen, ou pa ka, ou pa ka pale, ou pa ka di anyen, bon men kanpe devan li di, men kanpe, men kanpe devan li di, men kanpe devan li di, kounya la menm, menm, ou pa ka di, ou pa ka di sa, ah, e pa sa bon si l kanpe devan li di, ou pa janm di, e pa mwen menm non, e pa mwen menm non, e sa w ap fè. Mwen, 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 Ou mèt rele lapolis, ou mèt rele, ou mèt rele, ou mèt rele lapolis vin pran w, ti vakabon. Bon, m pa vle la. Polis mèt bon fout ale avè w sèl, mwen m pa fout lage w mwen menm. M pa t voye, m pa t voye vin chèche w, m pa t voye vin chèche w pou sa. Gade kisa w vin mete la. Gade kisa w vin mete la, hein. Ebyen m apresye nenpòt sa k vini an. Lapolis mèt vin pran w se vre. Lapolis mèt vin pran w. Ou vin pèdi pitit moun yo. Ou gade kisa w vin mete nan kay la. Mwen menm wi. Alò depi nèg fè djed yo pa serye? Alo? Mesye depi ou gen 2 branch tete nan tèt ou, ou pa serye? Wi, se Karabinè la? Mwen menm wi. Wi, m ap tann e madanm Kas, madanm Kas, m ap tann ou kounya la. Wi. Sa, sa, sa m te di w, sa m te di w, m te di w viv avè l tankou sè w, tankou sè w e frè a sè w. W al vole, w al vole sou sè w, sou pitit moun. M pa konn anyen vre non. Bon, kisa m pral defann la? Kisa m pral defann? Kisa m pral di? M pa konn, m pa konn anyen. Deja w konn manman. Sansib pou pitit li. Deja w pa menm pitit dam nan menm. E pitit mwen ye gade kisa w fè. Poukisa m pa ka ban m yon chans pou m pale? Ban m yon chans pou m pale. M pa gen anyen m pral fè pou ou. Lapolis te mèt vin avè m pou m al avè w. E sa w manke. Wi, ou pa ka di m sa. Kadejakè. Ou fè ap pale tout bout dyed mal. Ou vin la, tèlman m ap gade w byen la. E, m okipe w byen. Kòman, kòmandan. Ki sitiyasyon an? Meni, meni, meni chèf la. Meni, meni, meni kadejakè a. Mwen konte sou ou menm sèl. Pèsòn pa ka opoze, o bon Papa. Mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen ou p ap abandone.